hello, hello guys, kòm nou konnen deja se aktris Mickey. This is Jiggins Talent, everything is going well. On bagay konsa li ye. Hello guys, wè jan n ap gad la, se atis pa nou, Koula Prod, e sa m di w la. Jodi a nou vin di nou ti bagay konsènan de feyton an, alò ke nou konnen peyi a yon peyi ki an boulvès, yon peyi tèt anba n ap viv, n ap fonksyone. E pran ti pasyans, nou gen travay n ap fè, nou konnen akoz de siyal, gen kèk trik nou oblije jere pou n kapab fin analize feyton an. Men, pandan se tan sa tou, menm lè nou poko lage, just toujou al sou chanèl la, al distrè nou, al pase strès nou, e konsa tou nou menm, n ap travay. M panse nimewo 10, 11, 12 dispo deja, sa vle di se nou k ap di kilè pou n lage yo. Di yon bagay nou ak sa. N ap di tout fanatik nou yo mèsi, n ap travay pou nou e n ap kontinye travay pou nou. So, ret branche. On bagay konsa li ye. Koula Prod, my nigga. Pral gen bagay wi, nou mèt tann. Wè sa m di w la, pa enkyete. Se w pa la, kanpe la, ou tou enskri vè moun ou menm. M ap jis mande nou pou n toujou swiv nou, kòmante, abòne, like ansanm avè nou. N ap travay di pou nou. E gen bagay dèyè toujou, ou konprann sa m vle di la? Ret branche, gen bagay wi. M gen pou m vekse, nou mèt poze, gen bagay. Wè sa m di w la, e konsa bagay la, wè sa m di w la. Ret branche, pa dekouraje, wè sa m di nou, pataje, epi tou like. Nou renmen nou. On bèl biz, on bèl bizou pou medam. Ok, ok. On bèl bizou pou mesye yo.